Depi nou tou piti, n ap grandi, youn nan pawòl ki konn sonnen fò nan zòrèy nou, soti nan yon jenerasyon ale nan yon lòt, pawòl sa li pa lòt ke jalouzi. Jalouzi a se yon santiman ki gen pou baz li, ki gen pou fondman l, pè pèdi w. Kèlkeswa kategori moun ke w ye a, kit ou te timoun, jèn, granmoun, li manifeste menm dezi a, soti nan fanmi, lekòl, legliz, kèlkeswa pozisyon an, w ap jwenn sa k rele jalouzi a. Gen de aspè nou jwenn nan jalouzi, yon aspè pozitif, yon aspè negatif. Men jodi an, n ap wè ansanm avèk mwen aspè negatif la an de kategori. 1 nan pwofi, 2 nan relasyon. Avan m pataje plis detay ansanm avèk ou, si w apèn rejwenn mwen sou chanèl la, mwen envite w fè sa kounya. Abòne, like, kòmante e nan fen videyo a, pataje l avèk tout zanmi w yo. Premye kategori n ap jwenn nan aspè negatif nan kesyon jalouzi, se nan pwofi. Sa vle di nan pwofi ke ou menm w ap fè. An reyalite, gen moun otomatikman li wè w ap pran elan, rapid vit li fè jalouzi pou sa. Pandan se tan ke l bliye manman poul la avan ke l vole, se bese l bese pou l ka pran elan, aprè pou l ka vole. Yo bliye sa. N ap pale de jalouzi a nan kesyon zafè pwofi. Ann pran l nan biznis. Ou ka gen yon ide biznis, pandansetan w nan zòn nan, ou gen plizyè lòt zanmi ki pa t gen ide a. Epi yon bon maten, ou deside mete yon ti biznis nan yon espas. Biznis lan ap mache, tout moun se ou menm ke y ap tcheke. Menm gwoup zanmi sa yo ki te zanmi ansanm avèk ou, otomatikman w ap wè yo ekate w. An rezon, paske yo wè w kòmanse ap fè pwofi. Pa panse yo ekate w pou ekate. Menm gwoup zanmi sa ki ekate w la, ou ka wè se yo menm ki pral konplote kont ou, se yo menm ki pral fè jalouzi kont ou, e rete w rete ou wè men gwosè pye w, e rete w rete ou wè biznis lan li te kòmanse mache byen pwòp, apre yon ti tan ou wè l kanpe. Se paske gen moun ki kòmanse rayi w. E poutan, tout chouchoute y ap chouchoute w la, piga w chanje pozisyon. Tout tande w tande li renmen w lan, piga w chanje klan, piga w pran lòt pozisyon. E youn nan bagay ou ka pa konprann, pandan w nan menm pozisyon ansanm avèk yo a, yo p ap ede w, yo p ap fè anyen pou ou, yo ta renmen pou w rete nan menm pozisyon an. E youn nan bagay ki konn parèt biza, ou ka wè Bondye konn mandate yon moun byen lwen, epi ki konn wè nan ki eta ke ou menm w ap viv lan, lè yo vin mande pou ou, ou panse ke y ap livre w, non, yo p ap ba ou. Yo p ap livre w. Paske yo konnen ki esplwa ke w pral fè, kijan Bondye pral beni w. Yo p ap livre w. Se yon tan ki rive. Ou konprann? Yo p ap fè l pou ou, men kou yon moun ap fè l pou ou, yo gen jalouzi kont sa. Yo p ap ede w, men kou yon moun deside fè yon jès ansanm avèk ou, yo gen jalouzi kont sa. Se sa fè, ou menm, ke Bondye ap fè jès ansanm avèk ou, ou menm Bondye te pran w atè a, l ap moute ansanm avèk ou, pandan w ap moute a, se Bondye pou bay glwa chak jou, paske kote w te ye a, ou te abandone, men jou Bondye ap leve w la, ou bezwen bay Bondye adorasyon, bay Bondye louwanj pou l kapab sekirize lavi w, pou l kapab pwoteje lavi w, pou l kapab monte ansanm avèk ou, pou pa monte pou monte, men pandan w ap monte a pou monte ansanm avèk Bondye. Ou bezwen sa. E se sa k ap ede w lòske moun sa yo ta jalou kont ou, pou Bondye kapab travèse ansanm avè w. Sa se nan aspè negatif la ke nou jwenn nan kesyon jalouzi, lè Bondye kòmanse ap fè jès avè w, lè w kòmanse ap fè pwofi. Yo p ap jwe ansanm avèk sa. Dezyèm kategori nou jwenn nan aspè negatif nan jalouzi, se sa nou rele relasyon. Sa li menm se manman koze a. Nan kesyon relasyon, afè jalouzi moun ak moun, sa se la li menm li chita. Gen bagay ou gen dwa pa konprann, gen bagay ou gen dwa pa konnen. Pafwa ou konn wè yon gwoup zanmi, se zanmi yo zanmi. Pandan yo zanmi an, se toutotan ke yo wè enterè a. Depi enterè a li pa la ankò, kesyon afè zanmitay la, ou pa bezwen pale de li. Pafwa konn wè gen 2 jèn ki konn zanmi, 2 jèn fi ki konn zanmi, ki konn ap fè wout la ansanm. Ou ka sezi wè, pandan y ap fè wout la ansanm, epi 2 jèn sa konn ap, youn konn ap priye pou lòt, swa pou Bondye fè l jwenn yon moun pou l kapab fè vi l, ou ka sezi wè, si Bondye se premye a ke li menm li beni anvan, rapid vit dezyèm lan, li gentan pote jalouzi kont sa. Ou ka sezi wè sa. Piske se nou 2 k t ap priye, si Bondye beni w, fò l ta tou beni l. Epoutan, Bondye pral beni w se aprè twazan l pral ba w moun pa w la. Epi w wè ou menm, ou pa fè ni de ni twa, ou gentan gen gwo kè, jalouzi pote w ale kont frè sa, kont sè sa ke Bondye pase ansanm avèk li. Anpil relasyon ki kraze aktyèlman la nan syèk ke nou menm nou ye a, li pa lòt ke jalouzi. Depiw tande jalouzi mete pye nan koze an, sa w tande a se diskisyon tout lajounen kap fèt yon fason pou kapab separe 2 moun yo ki tap viv la. Jalouzi an li pa vle 2 moun konstwi ansanm. Jalouzi an li pa vle 2 moun avanse ansanm. Otomatikman li prezan anndan relasyon an, ebyen lap kraze l. Men mwen di w, youn nan bagay ki konn pwovoke jalouzi a anndan yon relasyon, se sa nou rele enterè. Otomatikman anndan relasyon an, anndan gwoup zanmitay la, gen sa ki rele enterè, sa se enterè pa m m ap defann, ou menm w ap defann enterè pa w, nou pa gen yon enterè komen, ebyen jalouzi ap mete pye, otomatikman l ap kraze relasyon an. E depi relasyon sa li menm li kraze, nou chak fè wout pa nou, ebyen se sa k pral vini sa k rele divizyon an, ou ka tande moun sa li te la, demen ou tande l pa la, e kiyès ki koz li pa la, se menm moun ki te zanmi w lan. Se de bon zanmi ki fache, se de bon zanmi ki rekonsilye. Jodi a, nan ki kategori menm ou ye? Jalouzi ka fè yo leve kont ou. Lè Bondye kòmanse ap leve w an dinite, lè Bondye ap fè gwo jès ansanm avèk ou, lè w kòmanse ka posede anpil gwo bagay, ebyen, jalouzi ka fè yo leve kont ou. Lè Bondye kòmanse ap beni finans ou, lè Bondye kòmanse ap fè gwo jès ansanm avèk ou, lè w kòmanse ka fè vwayaj ale retou nan peyi sa ale nan lòt, ebyen, menm moun ki te nan menm kategori ansanm avèk ou, ki te leve nan menm zòn, ki te nan menm gwoup ansanm avèk ou, jalouzi ka fè yo leve kont ou san ke ou menm ou pa menm rann kont. Sa ki enpòtan, lè Bondye ap leve w, lè Bondye ap fè jès ansanm avèk ou, rete pi prè Bondye. E se sa ki kapab pwoteje w, e se sa ki kapab sekirize w pandan se tan Bondye ap fè wout ansanm avèk ou. Pandan Bondye ap beni w, ou menm apwoche w pi prè Bondye. Paske jalouzi ka leve kont ou, ou ka fè w pa jwi de benediksyon an. Mèsi paske w te pran ti tan sa pou w te gade avè m ti videyo sa. Se te avèk ou, JJD de Komedyan.